Verite. Sa sa vle di? Hein? Bèl verite. Kiyès ki di sa? N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. So gon sèn, ou sonje. Ekout, wi, gen Patrick Passion ki di bèl verite. Sa sa vle di? Hein? Bèl verite. Kiyès ki di sa? Gon Patrick Passion ki di bèl verite konsènan de sèn nan. M di ke se kole pral kole menm nan estoma. Wi, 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 bon, son verite ki trè bèl, ou konprann? Son bèl bagay, son bèl bagay. Ok. Konnen Speedy fò anpil, wi. Donk, konnen Speedy son moun ki fò. Donk, li gon fason li travay videyo, menm si ou te, m ka Sendomeng la, wi, USA, epi li fè sèn li kole. Epi l mete w Ayiti, epi l mete w Ayiti rapid. Wi. Speedy ka mete w Ayiti rapid, e gade w, gade w, ou Vilaj de Dye, w ap pase nan mitan moun yo pafwa. Sa e klè, wi, wi. Sa e klè. Ok. So, gon lòt, m sonje ke dènye sèn nou te gen pou nou fè an. So, yon dènye sèn nou te fè, ou sonje, yon sèn nou fè nan lari, bagay sa. So, nan sèn sa, gon bagay ki pase. So, pati sa li pi enpòtan, mwen menm m vle konnen. Èske w anvi pale, èske w anvi pale pou fanatik yo konnen sa k pral pase? Poukisa w pa kite l pou yo wè sa k pral pase? Non, non, ou konnen, mwen menm avè w konnen kisa k fèt la. Wi. So, lè nou t ap fè sa nou t ap fè a. Paske, nòmalman, se yon bagay ki fèt konsa. Se yon bagay, pou n di, se pa yon bagay ki te planifye, vre. Se yon bagay ki fèt konsa, konsa. Konsa, konsa. Konsa, li rive, li fèt konsa. So, menm jan m te poze w kesyon an talè a, paske ou fè koub, men menm m vle dirèk. Kijan w te feel? Paske ou te ban m nòt, ou te ban m nòt, m p ap di fanatik yo nòt la. Bon, kòman w te feel? Kòman w te pran gou bagay la? Kòman w te pran gou bagay la? Sa k te nan machin nan oubyen sa k te nan lari an? Nan lari a, nan lari a. Kòman w te pran gou bagay la? Konbyen m te ba ou ankò sur 10? Non, kounye a bliye sa w te di an. Kounye a panse a moman an, epi di kòm, non sèlman, di kòm, m pa menm bezwen w bay pwen an, men di kòman w te feel bagay la. Èske, paske se yon bagay ki pa t fèt, kòmsi ki pa t planifye ki pou te fèt. Yeah. Li fè, right? Ki pa t nan kontra. Ki pa t nan kontra, nou oze fè l. Ok, li fèt. So, like, a ki santiman tankou sa fèt epi kijan w te santi w? Èske ou te feel good? E ki gou bagay la te genyen tou? Èske l te gen gou rezen? Èske l te gen gou pòm? Pale, pale! Wi, m ap reponn, men m ap retounen w kesyon an, wi, ok? M pa gen pwoblèm. Ok, but, li pa t nan kontra. Paske kontra te di. On di li pa t planifye. Ok, li pa t planifye. Paske, bon, depi se videyo, ou konnen gen bagay ki ka oze fèt. Donk, m panse sèn sa. Non, men pou bagay la oze fèt, pou bagay la oze fèt, fòk gon kouran, fòk gon bagay ki mennen l. Right? Ou dakò? Ok, m panse. Ok, so. E, ok. Ah, mwen t ale, mwen t ale. Sèn sa, m panse ke, daprè mwen menm, yes, e se te yon sèn ki te vrèman. Non, men fò pale, cheri. Fò di kòman w te santi w apre sa, epi di ki gou bagay la te gen.